Gade bandi ka fè raye, yo pren kontrol, ka fou aéroport, la polis envahi l repouse yo, direksyon pale nasyonal, chan mas, inite spesyalize fè keke, gang envahi, divers jounalisme ke pedi la vi yo, apre yo te fin nan, apren ke yo ta vandalize la kou de kont, jounaliste yo tal verifiye, ebyen sepye yo ki sove yo. Tel mò mò di, vide katouche ate. Kose yo pat piti, sa sürpriz pe bayisyen, nou pral pemet ouwe. Kose k te gen nan la koupa ton prejoun e jodi ya? Hey, se premiye fwa mwen mou moun bagay kon sa, bandi envayi, bandi fe koze, la polis debake, la polis mette kout bal ate, bandi yo mette kout bal ate, ma praple yo, debi plis pase de semen, bandi yo genyon sel objektif, se arrive pren kontrol. pale nasyonal, ki tem montre ou koman ambyans lanteye nan la koupote brez, jounen joudi. Ou kapab suive, la, me chèr kompatriyot, seke tsyen vivan kap pete kouri. Ou kapab ouè, moto kap pase, sakpote twa moun, sakpote de moun, ou kapab ouè, a dégagé, a quitté l'espace. Eh bien, bon, palais national, zone, euh, la Cour des comptes, semblant d'y divers diverses ministères ministères qui dans capital là depuis plusieurs mois qui pas fonctionné, mes chers compatriotes. et bien, il faut que je me dise, ou bandit, ou déterminé, bandit, ou objectif, c'est c'est arrivé, prendre contrôle, palais national, et Jean vais là, c'est un pire citoyen, ça qui a passé d'obas moto, et non seulement ça, tout, ça a poussé Bourret, ça a couru, ou et bien espace là complètement presque vide puisque il y a des monde qui te connu la coupe au presse qui te connu passer dans une zone, ça, chaque jour, c'est une zone qui toujours foule, ensemble avec chrétiens vivants. Dans l'espace, ça, toujours des machines, toujours des motos, toujours des gens qui parlent politique, toujours des gens qui sous place quel que soit dans le coin où on vire sous champ de masse, quel que soit dans le coin où on vire bon palais national, ensemble avec diverses autres ministères, qui dans le centre-ville, là, faut que je me dise, toujours des un pile monde, qui chita, qui parlent, ça, qui etc. Eh bien, mes chers compatriotes, depuis un bel bout de temps, manifestation pas qu'à sous champ de masse Même si machin qui a vend sous champ de masse la police n'a pas accepté que y aurait été dans l'espace. En outre, des citoyens ici, là, qui t'a dit non plus. C'est extrêmement important. Étudiant, et moi, mm -hmm. peut-être situation ça. Et qui vraiment, qui vraiment euh, mal, déception. Mm -hmm. qui Mais c'est tu as tout sentiment, ça Jèvier. Jèvier. E, kom ou son ansyen, ou son moun ki un peu aje, e, esou kardino, e, tip de situasyon chalwa, pou jèvier, ki en tak, ou ben ki jèvier, kom on santi ou. Bon, esou tagon mesaj, pou voye se ki santa pi. Bon, mesaj a, mesaj mta gen mbo, e ase priyo ta pran baga la, a la baz, a la baz, ki ve dir, se pa solman ou e, mesye ki mette ou la, en kondisyon de fraksyon yo, mè se podan, mè se podan, genyen osi mm -hmm. e situasyon mm -hmm. de mizer pep la ki mene mm -hmm. bagala juske la e yon ban injustis sosyal tou ki fè bagal yon mm -hmm. vin yon sot de revanche ki son fè kon profesyon fè kon profesyon, m fè elektrisite ki m fè yon tra bon tupwa yon ministeri ok, nou ka kon nou komple bon, m se ma vyo selestem, pou son anse profesyon sa alize ok, okay. e pi map jere, padon yon te sote kon fè apone ki ou pa parten anta ki yon se mwen viage komon vi jane Bon pou peyi ya, menm pa kon, gen bagay ki trape, men sa depan de bon volante mm -hmm. Bon volante, epi se bagay, di fizik pou korijon mal, mal. Bagaille, bagaille, non, par li mal Men se kon yon korijon bi apote, sa se bagay yo, bagay pa kabal li pi lwen Efektif Ke kote li ven Mwen mako sou anjou, ya, 10 an, 94 avek, <laughs> joutien la Ansyen moun, jow ap gade la, pe pa isyen

e mwotri masin la, mwen wakone jeska brezan eske se pogre se wale pogre se men jeska brezan e sa wete an kestyon jeska brezan, negi tagyo men ki pou ran, e kontrol perimet la, avek yon chablen de li men ki la, ki nan vil la man, apsev la ki an ba la li men, ki ap kontre kari avek neg a me yo, deja e nouwe negi tagyo men ki wala, apsev la vener wala apsev la, masin la febak

sur la situation de qui a à peine par être là. Mm -hmm. là. Bende Salibem qui est entré dans la base, dans la base DDO, l'OS1, il connaît qui trouve le sol de masse là. Et jusqu'à présent, il a constaté la Et, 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 et il que même qui continue de progresser là. Il faut que continue progresser là, nous-mêmes mm. là, nous présents, puisque nous connaissons pas le droit puisque nous connaissons situation c'est compliquée, compliqué. En plus, le cas mm. où sorti dans une zone dans la direction Belair, nous nous-mêmes, nous-là, okay. et nous, là, et nous en position, c'est mm. des victimes. Il y en a qui sont victimes, mais nous sommes obligés de mettre nos couvrir et pour nous capable, nous de commencer à aller même Malgré nous-mêmes, en plus, le cas où ça pas empêcher, et toujours gagner et il y plaisir, même qui est passé, dans ne peut le mettre là. Mm. Voilà, il n'y a absolument rien on a absolument facile. On l'autre l'inné là, et qui est à peine arrivé là. Okay. On L'autre blindé qui est à peine arrivé. Et blindé au même qui est entrés dans la base. Ça fait trois blindés qui sont déjà entrés dans la base. Mais nous-mêmes, nous okay. même nous là. Et non, ça veut dire qu'ils a quitté la ria et qu'il a fait midi, il a quitté la ria, il va manger, il va manger. Il va manger, il va prendre un repos, il faut prendre un repos tout le monde. Et qu'il a, mais nous-mêmes nous, uh -huh. nous présents là, et pour nous montrer nous comment ça lui-même lié. Je ne crie pas la main, le moment qui n'a pas la situation qui est, est... compliquée, les compliqué citoyens ont couru tribord par bord pour empêcher eux-mêmes mm -hmm. de prendre les balles de mm -hmm. skis, mm -hmm. les balles marron. Mais nous-mêmes, nous, mm -hmm. nous présents là, puisque nous connaissons la situation compliquée à chaque moment, et Utah a toujours gagné, l'autre, il a dit, et quand même, qui vient là, il a profité de la mais jusqu'à présent, il mm -hmm. n'a pas chômé, il a continué à parler avec la police, mais jusqu'à présent, il n'a pas dit, et la décision, il n'a pas oublié, il dit, l'objectif de c'est conquérir par la national, mais jusqu'à présent, chaque fois qu'il fait tentative, il n'a pas la police. mwen mwen toujou repouse yo, nou prezant la nan oute koman, avek tout amifide, nou koman sali mwen nye, mwen jodi ya, di mwen mwen ou nivou de Rilama, pou nou badi zon e chanmas la.

pour temporaire anti-gang, une et, et, et qui déjà les mêmes acquis, et non-glamour, et nous qui gagne, et plusieurs et nous connaît le et, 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 et tribunal, section S, nous connaissons le CRDLI C'est centre de réception de livraison des documents d'identité Qui ça, même, même, est rapporté à l'immigration des G.I. Et nous connaît là tout le dernier Et nous connaît aussi la même enquête Qui est responsable pour faire 4 démarches Puisque nous connaît Ancère Près-Médele, Maxime Moïse C'est lui-même qui était responsable Ça lui-même, c'est l'ancière président juvenile Moïse Il nous a dit Il perd son âme Il fait un Et le président lui-même qui était assassiné La calisse est oublié 7 juillet Et là nous-mêmes, nous, prisonniers Et nous l'avons la main La police ou même, il y a déjà Il prend toute disposition Pour repousser les armés au maire même oh qui depuis cette pour ils vont être attaquer une base zy et par les nationaux pour baser et baser la mère on a constaté la grande pilote scaptez la maman qui n'a pas rien là et au niveau des rilama et tout près baser la mère mais nég et tagueo même yo toujours et positionné toujours été là télamo même pour capable et contre Karine nég amélioré ça c'est la ça c'est machine et t'as là la procédure pour nous comment la police même qui déjà campe là pour contre Karine nég amélior puisque nous connais nég amélior même ils n'ont pas changé avec ça et ils même eu gain pour faire parce qu'ils ont même eu accaparer par les national. pour être capables de mettre les gens qui ont pu vivre. Nous, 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 nous,

jusqu'à besoin nous-mêmes nous présentons là pour nous montrer nous ça à lui engager il n'a pas mal et qu'il n'a pas rien là conseil européen mais pas besoin dit conseil mon pile conseil vraiment pile On a parlé avec l'autre agent qui est en dedans hum. et blinder les mêmes nous voit qu'on est jusqu'à besoin et nous présentons là et pour nous montrer nous comment ça l'immédient dans la mmh. villama et puisque nous connaissons la villama, c'est une zone qui est vraiment sensible. Dans ce moment-là, nous avons les amis, même pas à créer la trouble dans le périmètre. Mais nous même en tant que citoyens, en tant que journalistes, nous même, nous sommes présents là pour nous montrer nous comment ça. Au niveau de la Villama, la police qui va suspendre pour reconnaître avec la maison. Mais nous même nous présents là pour nous montrer comment ça est jusqu'à présent. Nous avons des situations qui sont compliqués, okay. nous avons une fois. Nous avons chômé. La police ne peut pas chômer, continuer. continue. ap kontre kare neg ame yo pou repouse yo pou empeshe neg ame yo mwen yo pran yo pran nga bab dipev neg yon pale nasyonal la le koze son boku ay la bo bo basen e le koze son boku beba isi la weti vanken moun nag bagay yo pa fin drobel nan la koupote brins. Se chan ke wap gade ya la, me chèr kompatriyot, se la polis kap monte desan, se kout zam kap chante, badi yo te fon koutet, nan ka fwa yo, po yo envayi. La polis te bake, sotan di ya me chèr kompatriyot, se te radmare depi se kretien vivan, yo oblije lage koyo, retire koyo nan espas la, rapide rapide, paske bagay la, Li te tet an ba. Men, ki te m ekspliko an bagay. Sa ka pase joun en jodi ya, me chèr komatriot. Gen moun ka prepoz, yo sezi, peyise si, peyise la, pre lan mwey. A, ah, a. Ah. Pa fe sa. Ki te hipokrite, map di nou sa mwen men. Paske man kleansan ma, ma vò, sa ka pase joun en jodi ya, sa ge plis pase dizan, ki yo ap prepare sevel nou pou li. E tout an tan ou wè de zot tap multipliye, mwen mè mw mwen mdekone gomate ka prive nan prive nan kafou sa. Bon mè kisi ke non bagay. Tade bien. Nou rive nan kafou nan peyi da iti, nan tapase yo soutan maman ou soutan maman pam, fok mwen di ou, vole senan 8 li dekon mache. Ou rive nan kafou, jounen jodi ase gran, jounen... Jen gason an tout moun ap gade l e alor l ap rale zamni. Li nan zon nan tout moun konel nan vole yorele l chef karima. Sa pou ko jam anye. Lamdou nan to pase yose nan nuit moun te konal vole an kachet. Komprenn biye meche yon kompatriot. Le goun jen gason ki vole nan zon nan, gramoun ni se ekspedisyon yo fede yel. Se godet lo yo tire de yel. pour y'a couru derrière, pour que, lui, allait n'en prendre y'all. Lorsqu'on t'a des mouns prêles souvent, c'est monde qui fait mauvais acte, qui pas p'tourner dans le pays encore, qui te volé, qui te fait des Jacques. Eh bien, les gens qui ça qui passe? C'est mouns qui s'a obligé d en d en dahousse, des de retirer colle, qui te bout terre. Parce que, pas gué pièce famille qui pral accepter, petit tu rentrer, dans l'autre famille, Ils eu traiter famille ça, de des volets, des gangs, des terroristes. Donc, pièce monde pas voulait, petit tu rentrer, dans mauvais famille. C'est comme ça que je vais C'est ça que fait... fais. a voyagé sous les gens. Et tel pape te qui est petit, est rentré dans les potes vieux. Et non seulement ça, tout le pape qui est petit, il est bien... dans les potes mes chers compatriotes, parce que si petit si petite y mauvais amis qui sont mal entourés, et tel tel là, il est volé, petit palet, il voler. Et bien, les sages, grand gens qui ont été campés, une ligne pour suivre, une bon, ligne pou pour qu'un bébé... puissent pas accepter de faire des Mèdèm matmòzèl zè mèsyè, te ngò epok nan peyi da iti, ou mèm ki pi gran pase mkap koutèm. Pou debake nou zon, li pat vreman fasil. Souvin nou zon nan pou premier fwa, ou gen pou pase nan kajen, pase kajen ki te genye, ou gen pou pase nan kajen nan, pou baye informasyon pou di, mè kote ki es ou veni, mè kati te tan wap fè, mè ki es ou ye ki kote ou soti. Dok, tout bon bagay sa yo, yo tout elimine. Ebyè, fòk nou koprenn, Le la me fin graze, nou pral monte la polis nasyonal. E la polis nasyonal nou pral monte, a raplo nan ki kondisyon l te monte, se nan epok te geye plis pase 15.000 soldat Amerike sou teritoar e ki yes ki te vi nan saman veyo se jambetran Aristide. E le, le fin graze la me, l te bat le stomak li, pou l di kon sa se premiye fwa l feze a rentre an davant pou la. Pa gen problem. Le fin graze yon institisyon, yon fos legal, yon institisyon serye kon sa, kelke swa problem li te genye, se pa selman nan peyi da iti, la me kon nonti jan tetan bak ou detan ap fet men ou menman tanke chef form eto nan dimasyon, se pa en ki pou rempli ke ou rempli seve lou men gen fason pou ke ou fe politik ou mache, yon fason moun sa yo pou rale yo, pou atire yo pou mete yo chita, menm kontan sa mak yo pou fe yo gen konfians nan yo e non selman sa tou pou fe yo travay nan etere peyi ya jan sa sipoze fet. Me kome ta done nou kone, depi apre depar du valye, depi se moun ki di yo rentre nan dosye demokrasi, demokrasi ya se konkou vole kap fet nan l'Etat. Se konkou vole selman, chak moun ki pren tet peyi ya, se milti milyonè yo vini, apre sa, ou ta de apre la mre, le pep pa kase si, le pep pa kase la, etan diske se men yo men nan kon, ki vole la jan popilasyon. E pi mèdame, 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 là, qui a un la grâce, il y a des chats, des hélicoptères, des avions, des paquets de matériel. Nous levons tout, nous collons dans la danse, ça nous vend, ça nous fait cadeau, nou, nous baillons. Ils disparaissent dans le pays d'Haïti. Ça, c'est eux. Eh bien, qu'on y a là, Aristide t'a déclaré, et non, faut que la police monte rapide, faut qu'on prenne formation rapide, rapide, parce que force étrangère qui l'a, l'est bien que nous rappelons, nous avons plusieurs journalistes qui t'a posé la question, quand au dans constitution pour force étranger débarquer dans le pays d'Haïti. Rappelez, au peuple haïtien ici, journaliste, si là, t'es mouru, et a divers journalistes qui morts jusqu'à présent, nous tous abgadassassés, ça Mais pièce, mon le courage pour camper vous dites Intel ou tout y est Eh bien, nous fait 100 yo couler à faut payer pour ça. C'est pas des à trois journalistes, équipe criminelle ça ou pas manger, équipe ratpack ça ou pas manger. Et nous toutes connaissez au même qui fait chimer cocher en Samakyo. Mais pièce moun pas camper pour dénoncer parce que nous toutes peur mourir tant de bien. Eh bien, mes chers compatriotes, même président Aristide ça te campé, En cité Soleil rappelez-vous. Gang ni en même temps, qu'on responsable la police. Et puis, il exige responsable la police. La, et demoiselle, ça après elle peut mourir, pe pas ici, dans conditions difficiles. Et jusqu'à présent, justice par jamais à Christine. Rappelez-vous. Eh bien, les policiers, ils disent, il faut la main. Donc, dans le boulfigil, les policiers, disent comme ça. Mon cher président, attendez bien. non pas qu'à un monde qui est illégal la main. Mpa kap fè alians, mpa kap fè la pè ansem avèk o moun ki gen zam nan men ki ilegal. D'abord, anta ki la polis, se pou depozi le zam epi lesa nan baye lan men. Titit gade, chef lal di, Christine, Christine. Epi sotan de ya, apre kek jou pe pa isyen, yo fizye polisye la, ele yo pran kwa yo gal gade, yo te violel. Kis kote sa pase la sou taba. Jiska mou m ap pale ansam avek ou la, li mye pa chanm fet sou asatina, Christine. Lon nou pey, ou prezidant kampe, ansam avek ou ekip gang, gang yo ap pase lod. An menm tan la polis, la li di la polis, bay gang lan me fe la pe. Devan tout moun, nou tout koun sa. Videyo la, imajyo la, nou ka rapple nou. Le aksyon sa pose, pat ge piyes, ekzop ki trase, Pour dire, Monsieur le Président, un n'y a pas continuer comme ça. Bandit après bandits la police après la police. faut que nous comprenions nous ne sommes pas privés. Eh bien, mes chers compatriotes, les bandits ont pris l'âme. Ils ont tellement senti qu'ils avaient le pouvoir. Ils ont eu le président, ils ont eu le premier ministre, ils ont eu le ministre, ils ont eu le chef de la police, de yon, et non seulement ça, ils ont eu le directeur général. Ils ont dit, fais ça, faut que nous fassions chier dans ce tout Les gens pays, vous bien, Ou pral genye, ou prezident. Prezident si la, se nan bou l fiki nou tout lite kon ap mache gouye, sou tet cha avek ti pantalet. Lap di betis san kampe, lap de respektan. Fem, nou tout kon sa. Men nou damou, lel di betis la, nou kaka, kaka, nou ri, nou kample zi la da. Jiska skel te tombe chante bandi legal, e jounen chodiya, fok mwen di ou ke gang legal nan peyi da iti. Ou ka pa kon sa, men gang legal. Lorsqu'ils viennent au pays, quand choisi de mettre en route non route nationale, touche la toucher l'argent. temps en temps, l'augmenter prix couche là. Donc, les vont passer la quantité d'argent pour Bali. Et ceci, c'est pour seul côté. C'est presque dans toute notre capitale là. il a fait payer pour que capable de traverser. Et des fois, vous confine payer l'argent et puis, soit pas satisfait ou bien ils la montée dans la tête, yo yo vide ont des sous chrétien vivant autour Page la polis ki pral fè operasyon, page piye sotorite kap pou an yon desisyon serye kontre kriminel asasinsayon. Fok nou te konen gomate kaprive, ebyen nou pral jwen badi kap tire sou pale nasyonal, paske le chef polis, le polis. responsab peyi, prezidant, minis, premier minis, pase pran mèdam matmoazèl zè mèsyo, direkter jenéral yo, yo tout net yop finanse gang, gomate kap rive gang nap di, mpa pran lòd nan mè nou nou fwa sa fòm al fòm chita, fòm bren desisyon pou tèt mwen, gang nap di wò la, fòm chef tèt mwen, mpa genye, okèn moun ma pran lòd nan mèl pou ap di mfè a goj fè a doat, mè l'esensyèl kounya la mò mèm sak ap fè mpè ya, kote nè gyo ya, pase si wap bom zan, si wap et non seulement ça tout si on collabore ensemble avec nous il y a vos émigrés il y a vos émoules il y a vos émouillés eh bien mes chers compatriotes qui ça qui prend le passé dans dossier eh? Gang <laughs> yo gombo matériau a dit ça passe qui fait une président puisque comportement président pas différent ensemble avec nous comportement premier ministre pas différent ensemble avec nous eh bien Chef police-là, il est pas différent, en ce moment, nous, sauf qu'il a un uniforme, il y a plus de relations, il parle avec plus de monde, lui-même, il marche à Zam, il est libéré, il li n'y a pas qu'un côté le pays, mais nous-mêmes, nous limité. Mais, lui-même, il fait crime, nous fait crime tout. Il y a qui nous, on kidnapping nou tout. Donc, ça que passe, qui qu'il fait une dans la tête par national. nationales. Faut que nous te comprennes, qu'on bon matin, on a dans le ça. Et, mes chers compatriotes, dernier événement qui s'est so passé, là, avec assassinat. Président Jovenel Moïse, faut comprendre bâti ça lors nous pays et puis kounya la ou gon moun soi disant qui fait partie de l'opposition monsieur qui fait comprendre ils fait partie de l'opposition hein? et puis on les vont maté au jour comme ça ils a réduit pays ensemble qui pays il a réduit ensemble et puis on réduit ensemble c'est comment c'est utiliser gangio jacques comme toujours dit par ici c'est que gang joue un gros rôle dans le dossier politique dans le pays d'haïti sans gang pas qu'agir politique San gang pape genye politik nou kles ou sa, gang yo son groz outi nan dosye instabilite politik pou politisyen kapap fe la jan devan deye. Se konsa bagay la e? Gang yo son groz outi, me chèr kompatriot. Lè ke on senate kapel di konsa, gang yo rejwen nou pou nou touye prezident ansam apre sa, nap gade koman kapap aranje nou. E ou pral jwen, ba be kyou ki pral temwanye, Yuri Bali, Boulos Bali, André Michel Bali. Or, oh, se moun sa yo ki fin chou devan bon, kapman de intervensyon milite parge problem. Me enou men pe pa yisen, ki san ap fe ansan avek dal kriminel asasen sa yo, ki detu avni nou, ki detu avni pitit nou, ki maltrete nou, ki chifone nou, ki mette nou nou sitwasyon ki ekstrememan difisil. E se pa sel moun ap e idayiti, kap soufri, moun nan jasporat ou, yo ap soufri anpil le yo gade, yo ge kob sou kane yo, yo te kade san vin foti bizis nan pe idayiti, men malerezman, Hein? Mais malheureusement, je vous cacher mes chers compatriotes, vous ne pouvez pas descendre à cause gang qui envahit pays à tous côté côtés. gang dans l'État, gang dans tout petit gang dans tout quartier quel que soit le côté viré, c'est gang qui a fait c'est gang qui bien passé. Donc, les gens, un anciens sénateur, qui là, qui pour voter loi, pour faire proposition loi, pour renforcer la sécurité dans le pays. Et puis il dit, gang rejoignent nous pour nous tuer, le président. Les La police passe mais arrêtons arrête ton bandit. Et puis, militant politique, yo est pas dans le commissariat, pour faire des pressions sur la police pour libérer les jeunes garçons, ça soi-disant, les militants politiques. Et bien, il faut qu'on te connaisse, qu'on m'a qu privé. Gang, ça aurait pu des gens. Qui ça a ouvert, il a pris direction par les nationales, il a pris direction primaire parce que a estimé, gens qui n'a pas ça, il y a pas pitié, il y a pas passer, c'est ça qui a passé là. Même ça qui a passé a pas étonné. non, ça qui fait mal, c'est les et et akmalerés ak aboulés. Ça qui fait mal, mes chers compatriotes, c'est les moyens bouler. C'est ça qui fait mal. M'a clé sous ça, ensemble avant. Mais si c'est qu'un politicien qui a boulé, matin, midi, soir, franchement, m'a caché dit, ou mes chers compatriotes, ça pas me déranger. Si c'est qu'un oligarque corrompu qui a boulé, ça pas me déranger parce que connais gang, yo, ensemble avec yo, pas de différence, c'est 31 et même temps, yo, ils fait ça pour détruire le pays d'Haïti. Ils font celle pour qu'ils soient capables de rassonner peuple haïtien. L'autre, il y a des kidnappings qui font, des politiciens font l'argent pâle. des oligarques qui ont fait l'argent pal, des gangs fait l'argent pâle, Qui est-ce qui perd? C'est le monde qui pime, c'est le monde qui bataille, c'est le monde qui cherché la vie, c'est Timadan Sara, c'est professeur, c'est docteur. C'est le monde qui paye le peuple haïtien. Il faut comprendre une partie de ça. L'homme paye et pourtant des... Tout politicien en opposition choisit de faire un seul ensemble avec gang pour déstabiliser le pays. En tant force légale, en dans la police nationale, ils ont créé un gang qui est le fantôme 609, un groupe terroriste qui marche, tout écraser, bouler. Nous rappelons y de nous y quantité des dégâts qui ont été dans le pays. Ils ont fait tout dégâts. dégâts. Est-ce que la justice est Qui sanction prend contre Là, nous paye et puis la police pral faire opération, il pral traquer Iso. Et puis Iso peut jouer information, il arrive, il peut fouiller tout, mettre un sac sous tout, pour faire chat tomber dans tout, pour prendre tout, pour couper. Plus de cinq agents, soit tomber dans village de Dieu. Opération a gâté. moun monde qui était sous donne, après les sacs qui ont le téléphone, après les sacs qui ont le téléphone, il dit lui-même, il a mangé, il n'est pas responsable. donc... Les policiers sont morts pour dégrager. Les gangs sont là, la ont ferré. Au contraire, ils viennent venus plus tard, ils viennent plus d'argent, ils viennent venus plus bien passer. tandis que la police même continue à bien chercher, les policiers sont morts pour détourner. Il faut que nous ayons un café, nous avons arrêté. Et bien, c'est extrêmement difficile puisque ces derniers lignes de droite, nous pas ici. Donc, les gangs, comment la police a communiqué des informations dans la police? Koman de politisyen apre lèl pou li di fè a gouche fè a dwat, men ki di versyon pou fè pou retire tèt ou nou situasyon difisil, men ki di versyon pou fè pou pa mouri, men ki sa pou fè pou rete anvi, men ki yes pou kitnapè e pou kapap jwen plis, kouab! <repris> e pi mèdam matman zèl, se mèsyo lèk gang napte de parol sa yo. Fonde konè gomate ka pleve, yo ap di ensè ou mèm ki pou chef pe ya, paske touta moun ki responsab nou yo, yo lage nan fè de zod. les gangs n'ont pas la façon faire des ordres et les jeunes des politiciens qui ont encouragé les des juges qui ont fait couvrir ça pour les des avocats qui ont cause la cause et you, you le, bien on mettrait des temps matin c'est plus institution, institution. c'est lui-même y a voulu pour que le contrôlent parce qu'entre eux-mêmes, ensemble avec les politiciens, ils n'ont pas différent c'est des camélios, frères et sœurs bien-aimés oui Paske yo ap diket, si m ka fè yon kou dnapin pou seksan mil pou desan mil dola, m bra lach te zam la da gwo kantite l ajan pou m bayi bosman. Me bosman ki nan espas la m bakon ki kantite goup gangi gen, l ap finanse an menm tan. E non selman sa tou kote bosman yon an pale ya, m bakon sou ki richas li chita, m bakon sou ki kagezon l ajan ke li chita. Eh bien qui s'est prêté à le passer. Même moun sa yo pral fait complot. Pour y assassiner, pour capable de fouiller la caillou. Même si yo pas bien de but que un gai vraiment non. Mais l'essentiel, il a fouillé la caillou pour y reconnaître ce qui passé. ouais ou pas différent ensemble yo. Parce que yo même yo ki qui les fin exécuter mais c'est même qui relit qui passe l'autre qui dit. Mais qui s'est prêté à le faire. Donc dans sans ça mes chers compatriotes, ou pas ou en complot? complot, ou pas bagarre la difficile, ou pas bagarre la compliquée. Regardez bien oui. Opération en de village fait Plusieurs agents soient mourir peuple haïtien. Je vous dis, je vais parler ensemble avec vous. Qui côté dossier ça passé Est-ce qu'ils ont arrivé, et bien, condamné, monde, qui était la cause, policier ça a eu Jusqu'à présent, dans la police, là, la machin pété, boîte tout le monde, là, n'a pas gardé le terre, prêtez maille, et puis, n'a espéré en l'autre Haïti. Qui côté n'a pas joué? qui est n'abjouer ni qui comptait n'bral ramasser, qui comptait n'bral download, eh bien l'autre Haïti, ça, là nous y a pas choisi, changer de physique d'épaule, là nous picoquait, parce que tout coquet gain sous la tête. Donc, frères et sœurs, bien aimés, les gens des actions, ça va passer. Les m'a regardé comment gang a défiler dans Port-au-Prince, oh oui, bagay la grave, oh oui, on panique, mais il faut que je dis ou tout, ça ne va pas faire ni chou ni fret. Si tout le va aller dans la bonne direction, comme il yo a dit, coup de main, pas de problème. Attaquer les politiciens, attaquer les oligarques, Paske mbo ko chamwe klas boujwa salop kon sa Mbo ko chamwe klas politik salop kon sa Paske klas politik nan peyi da iti Et ça qui belle, nest que la fin, quand la peut ensemble, avant, de t'est balisant, te t'est des barricades, c'est l'avenir. Et puis, quand fin finit dans oublier oubliez-le, fait tout intéressant, tout pas très connaître ou passer sous passer là. Et tandis que, nous, ensemble, sommes, ne on peut pas ici. Donc, dans ce sens mesdames, mademoiselles et messieurs, L'important li pour que nous mettions en question de ces forces militaire. militaire, l'important pour nous connaître. Et, manger à bas, nous, est-ce qu'elle y a des bonnes j'ai pris le est-ce qu'il y a de bonnes qualités Quand tu as mis est-ce qu'il y a de bonnes qualités C'est extrêmement important. Sinon, si nous ne pas pas ça, on va cacher des nous-pieds devant, je vais puisque déjà il y a une prophétie zombie qui pendait sous les États-Unis d'Amérique pour l'année 2024. La. Madame, mademoiselles et messieurs, eh bien, chahis sa sous-tête, li tombe sous-épaule. Fak mwen diw, genyen, eh bien, na komune Tigouave, citoyen sa ki debarke na radio Preference FM, met mag, li pote plet pou yon individi ki vle rachel ansam avek, tout pitit li. Kouze ou papiti, mwen evite ou, tende, ansam avem. Jounen lundi, 8 avril 2024, Mm -hmm. A pou souvan nan radyo Preference FM Chak pa se metman Yvan yon An lot fi pareli Yon kon mm -hmm. nan nan akredi Mari fi salvan Kon nan nan na akredi ya Ensi ke mm -hmm. fi ya Menase li potou yel ah bon? Non no, Koto habite Koutis nan no sit nan no djokan Lajou Vincenkan. Koube pitit ou gen pitit. Mario Se fle wili. Sak pase men. Mm -hmm. E klemen lwi, mwen li 1,600 dola kon anana. Ok. Kredi pou l payem. Li pa fle payem malde kob lan anamil. Li di men pou m pase ya depitit mwen yo. Oh oh. Ape sa li yote l di mkosa. Lap touyem. Mm -hmm. Maril di mkosa lap rache mamachet. Lap boule kay mwen. Oh oh. Yap oh, oh. touyem depitit mwen yo. E klemen lwi. Dje l fèd Jean-François, vin mm -hmm. nan radio Preference, la vi m nan Merikle men, la vi pitit mwen nan Merikle men, la vi Marim nan Merikle men, ki di la touye m, la boule kay mwen. Pouti kon nan na nan w la wè? La dekale pou m sou tek kop mwen. Dje l fèd Jean-François, ma chan babou chwen men ase m, m, m kalon oh oh. sou tek kop mwen, di men pou yo touye m, yak touye m, yak touye pitit mwen, yak touye Marim. Ki Vin nan radyo preferans la vim nan mè yi Klemen, Jean-François, tout diè l'fèt. Vin nan radyo preferans pou depitit mè yo, soukot Klemen, Louis, diè l'fèt Jean-François. Mm -hmm. Vin nan mm -hmm. radyo preferans pou Klemen, Louis, diè mm -hmm. l'fèt Jean-François, ki di la touye marim, la boule kaymè, la touye depitit mè yo, tèt fè marim, soukot yi Klemen. Vot fè mal mwen sou koti klemen Zotè mm -hmm. fè mal mwen sou koti klemen Kipot sam gen sou koti klemen mm -hmm. Gen depiti gason Tèt fè mal yo sou koti klemen Zotè mm -hmm. fè mal yo sou koti klemen A tout jè fèt loui mm -hmm. Tout sa yo gen sou koti klemen loui Jè fèt yo fònswa Vot fè mal mal mwen sou koti klemen Tèt fè mal mal mwen sou koti klemen Bakè yo di ak touye m Sou tek kop mwen akon mwen yo fin aste nan men, mwen yo pa vle pe yon. Le Fais ou ta pa aste kan nan men ou, le sa ou ton bon moun pou yo? Oui, oui. le pou sa yo e men de pi a pa aste nan moun, yo e lo mama, yo e lo papa, yo e lo set, yo e lo non. ma, ren. Poutet lo fin ven yo, pou yo ka di ak tou yo. Fouton bon, Djevou li. Oh oui. Kounen kou la ou don nan satan. Kounen la ou don nan satan. La bamba di chou maten, midi swa, tout pitit mwen yo. Mm -hmm. Le di la poudre m, la depa oh oh. le poum. Pouti kanouan. Soukot iklemen loui, Djevou fat, Djevou swa. Mwen mm -hmm. bon sa wak fe? Oh oui. oui. Nasot nan radyo prefe yon san la, ou wale nan komisaryar, mm -hmm. ou wale depoze plente. Mm -hmm. Ansyt oui. ou wale hey, nan sure. pakeya, mm -hmm. ou wale porte plente. Mwen. Mm -hmm. Bon côté, commissaire gouvernement, attendez. Comme tout le faut faire ça. Et commissaire gouvernement a invité yo pour éclaircir les mm -hmm. bagages, pour rembourser l'argent, pour restituer l'argent. Oui. oui. Et pourtant. pour menacer en tout. Oui. Pour enlever capable d'enlever les menaces. Exactement. Mm -hmm. Exactement. Comment est-ce encore Dégagez-vous quand même. Dégagez-vous quand même. Allez, côté commissaire, attendez. Allez, porter plainte parce que vous n'avez pas qu'à finir manger quand nous il a fait une pratique en nous et puis kounya y a là au sortir puis on mange au souk comme ça a pas passé comme ça non hein si moun tigouave nous nous pas de comme ça non mais comment ça a passer. est-ce que c'est bah il vient difficile sauf que ça me connaît, tigouave c'est qu'on toujours la justice l'autre des gens ont des problèmes il vont a la justice peut-être ça c'est l'homme mais Tiguav. même si l'autre de tout côté pas la justice le système justice là toujours marcher ça depuis longtemps frère c'est bien aimé dès qu'on a le tigouave souvent on nous nous ça hein

Eklips la frapè, kap fè eklips solè sou pou li yo Nan sa eklips savon Sop sa fè la mama A fwote yo, fwote yo A seti savon eh, la ve sou Padè la lin nan vek solè la plis la te ap fè koze La lin nan fure kol nan tchakal pase ant solè la ansam avèk la te Ebi eh, eh, mami mèm la prepare fritay pou aswe La pase savon Sou poulyo, fote yo, boubou, fote yo. Fote yo, gen tache. Wa yon ti kloroks ti mistolin. Ti bikabo nat. Ti digo pou fe yo blan. Zami, tan dati mbala va digo, mesye. Ou gwa mwad lo wal nan, lo pe pa isye pou wap la ve. Pi rad blan pou se, yon ti digo, fish, radyo bel. Radyo bel. Lo fini chou chou balon ti kloroks, piye ou pa fin blan. Ako, kat nan ki sa, moun kat manje nan la wak. en tout cas eclipse là pas pour la nuit non mes amis c'est pour la journée seulement s'il vous plaît si eclipse là c'est seulement pour la journée avait dit mon yo ka prend gou savon yo pas mettre baï dans bouche et pour Dieu seulement eclipse là là pas la pour bouche foubi maman, foubi Mettez vous savon mettez tes savon mes amis laisse passez passer l'emballe bien froté le baï savon tout mes amis les causes sont au ca pour gens qui mange dans la rue Hey, Ou reme manje fritay Depi li jou se ka yi machan Wap manje ten ten Wap manje la fiyan Si tou nan wite Wap manje ten ten Se fritay ki brel fet eh? Mkonen mm, Defwa goun ti bou yon chou yo kon nou fe a marinad Goun ti bou yon chou piye pou l zel pou lada mm? Yon met ti chou lada Yon met ti fey Kama fey saril anko Awa ah, ki fey wi ah. Kama fey saril anko Fèy epina, yo met ti fèy epina, pe pa yisi yon ti chou, yo met te. Nan, a chen bal mrap ton birot la. Ale, mpa le koze a pou pepla. Yo goun jan, yo met te ti chou, ti pie poula, epi yo met ton ti poud farin, ti sos la kole, epi marinad la desen la dan. Lo fin manje marinad lo, konde nan ti sache ou baoul, um, ou pete l pa anba, epi wap sou se sos la. pa do ap sou se sos la epi ti mout chou ap pase ton mene ou chou se. <laughs> ah! Ou adzou pat kon fè sa? Vin, vin deman tim. Yo ba ou ti marinad la pe bayise non ti sa che. Epi ge ti sos la dan. Epi yo met ti si pikliz la la dan pou sos la. Ou manje marinad la. Marinad la gonfle nan ti sos la. Epi gen ti mout chou mou epi gen pikliz. Ti de l'eau chou à gon ti piqué, il va fou, il bon gros piqué, non, on petit chauffe là-dedans. Et pour pèse, pas oublier bouche sa à toi là, jou pèse son ti tout dans mon da, Et pour gon jon pèse, pour pou abre de sauce là. Et puis après, les ti zou chou, yose. Ayayay, ay, ay. alon peyi sa papa, kakadon, kakadon la dou se ou fen bedi, nè gyo kriminel, <tus> adche la vi sa ou, mande bon dieu padon, ou jounon ti marinad, ou jounon ti fritay, padon pral lave, pata yi se riyonet, papa yi se. Hmm? Je madame na pase sa avon sou pou la, ma konen sou te kon lava di go, ki te m ekspliko. Lo we, ou koman sa pousse ti tete, an pou ou fes ki te m banouze. Lò koman sa pousse ti tete yon provins pe pa isye. E pi gran moun ou. Hein? Yo goun jap met kontrol sou e pou men ou pral lave. Rad pare di sal lakay. Chak yu yi chou ou gen pou al lave. Den fwa gen moun yo kondi ou pa gen kop yon bo pou achete savon. Men radevwa telman byen kase. Ou pa karate det la. Hay tout baz la kapre yi ni se kolon ak pral lave. Se bank nou pral fè nan glowa. Waka yi ser yo konen An province Chagran moun yo gonseri de napon blan Oopren? Gonseri de napon blan Gonseri de gro nap blan Kome yo fe nap me meksiken Yo me -meksike? gonseri de dessin yo fe ladan Moun ki fe bodri Gonseri de dessin yo fe ladan Gonseri de dessin yo fe ladan Gonseri de bodri, bodri. Yo gonseri de fil yo achete Ou ka pase ne pot preske kenjou nan fe, ou bel gren dra, wap fe bel gren nap pe pa isi. Wap fe soupla, si napon, pou nou fe ba isa yo byen, ou kon nou loli va gran moun, fwa apren fe yo. Wap fe koshe, mpa telman tou reme fe koshe, mwa reme se napon, de reme fe gounap. Kitem ekspliko, wache te pil toal, toal blan, ebi kounya la, ta de byen wey. Oui? Une série de dessins leur besoin lever dessin on comment on lever dessin au gonjan ou mettez charbon dans ayon petit porte ou bien e e de aluminium qui est machio, et puis ou utilisez l'huile masquetti et pour mettre yon toile couchée sous l'autre là ça que va lever sous l'autre toile là godé à chaud hakitel tellement chaud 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 non et bi kuniala non pas cellule masque tia go côté lien dans tête pour capable bien gérer le façon à pleuille pour passer, et pour passer le sous toile là on met on toile qui gène l'huile pas en bas tout pour capable lever des sur l'autre toile là papa ici bah sérieux des fois on met l'huile dans cheveux les go dés pas tellement chaud les go dés chaud on mettait l'huile dans feuille et puis on mettait le dans mi-temps yo, yo prend des dessins en l'air et yo met tout l'autre toile là la en bas et puis yo a le souli et puis les dessin lui-même l'a levé sur l'autre toile là bas en bas ay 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 mon dieu on là pour ça sur l'autre napon sous l'autre bout toile là alors fin a ou aller bon côté qui vend toile fil et gens qui vend écouter si spécialement Wache te pil, cool pil fil ou Sa depon de ki dizay wap fel adan Ki koule wap fel adan Wache te pil fil Wache te egui Ti si egui pi ti wache te Wache te fil E pi kounya la Ou pral komase fe nan pou Desenyan biyen chita E pi kounya la Ou pral leve desenyan nan toal la Hop leve l E pou fe kontou Fe bel bagay net Kounya la meche akou patriyot Pabli ye Toal la le ou leve desenyan nan lot la Lonti jan sal Moun kun kon bagay sa yo. Yon ti jan sale. Et bien l'offin fait napwa. Hmm? Ou pral la ville nan la rivière. Lofin fait gros drap, ou bral la majorité ancien grammoun. Moun ki la yon nou kapab témoigner. Ou même ki na diaspora qui te pays d'ahiti, si tout four retourne la kaiou en povis, ou ap je nou rido, ou apjenou dra, ou apjen ou nap konsa. Yon y nap sa ou nap Mexicain. Hein? aque belle dessin, gèk fait avec ou paquette ligne là dan gèk gèk type de, de toile pour faire eu même ba sonje tout m'kite ba yo longtemps nou ka comprendre peut-être pas là peyay et faut que nous bataille pour nous déposer gwinou déposer bout de toile c'est intéressant Eh bien mes chers compatriotes ou pa pral laver sans que ou pa gagne des trois nappe trois de ra comme ça na et toujours blanc il est toujours blanc Mm -hmm. Dan semen, lè dimanche avèk samdi, lè wikèn pèp aysen, son plezi pou al chèche bel nap pou ap ouve sou tab pou ap pranje kouve. Pabliye, gen moun kap vin manje sou tab la gen ti moun. De, de fwa kon fè ekspre, ou leve sak pipit ya met sou tab la pou lè ka sal nap la men. On fason nan mè kredi pou ka lave. Ya sou kompran? Ou pral lave nan mè kredi. <laughs> ou pral fè bank nan dlo akite mboz. Lè vwa kans bagay seriyonet. Eh bien, kounya là mes chers compatriotes, pas blie, laissez pour l'école. Vous avez l'école à midi. Mais depuis mardi après-midi, parce que dans la cour, il faut que je me dise que c'est mardi qu'il qui si a un gros jour marché. Vous avez eu bon pour que vous mangez l'école ou vous avez eu un bon agent. Si toutefois, vous avez pas un bon pour acheter le savon pour laver. Vous avez pas un bon rendez-vous. fwa proteje randevou, esko kompren zanyan. Dok nan sa sa ki so fe, la jen ou ba ou pou manji ya ou semble kob la, ou ge t'achete savon, te kon gro ba savon ki te konvan 15 goud mga plem. Kon gro ba savon, i ka lon ge sa, kon gro ba savon, i ge de gro mak lada. I lon kon gro ba savon, te konvan 15 goud. Te kon ti pitik, te konvan pou, 5 pou 20 goud kon sa mba ga plem. Ti savon sa ki men. Ou groba savon anse, savon groba. Lo achete groba savon sa, sou gen 25 gout ou bon pou lavan bel ki vet kade. E savon ante kenbe. Le kou pren savon sa so fe, ou koupe savon an, ou rachel, epi ou mette l non toal nan yon dlo. Epi kou nyal la, le savon an koman se gonfle, ou fe boule ansanm avek savon anpe pa ishe. Ase lo fe boule ansanm avek, li yo souvan di, li di replis. Te goun lot savon, kote rele savon de pal, on bout de savon blanche des fois gagne bon des fois gagne pas bon ti bout de savon blanche ça sa vendre 2 pour 5 gouttes des fois on vendre 5 pour 10 gouttes tout les acheter savon ça et puis acheter un gros bas savon les con sont faits ou mettre savon en bouille ou racheter gros bas savon mettez là dedans parce que gros savon qui met en pile ou mélanger ensemble avec petit bout une yo. façon pour faire des trois boules là on prend façon pour utiliser savon wa. Ou itilize ti bout sa avon sak mwen che a pou lave ti rad pit, si ti rad ti si, moun bay sa ou etc. Etadis ke rad leg, lis, bel, drabel, nap ou itilize lot basa avon an pou lave yo. Paske basa avon an ge pi bon sant pase bout sa avon an. Paske souvan yo kon ap eksplike ti bout sa avon an pep a isye se reje res basa avon an. Sa ve di li win gon mou ve sant par rapport ansenm avek gro basa avon an. Le kon gen 2 boule savon sa fin achete yon gro ba ou fon boule E pou achete 4 ou 5 ti bout kon sa pou 10 goud ou fel fon lot Gro boule savon sa ou gen 2 boule E pi kon ya la sa ou fe ou achete 5 goud fab Le m nou achete 5 goud fab la te gen Fab pou 5 goud la ou? Ay, Ayayay gen mon die Jounen jodi ya fab yo ap ven pou 5 goud Bon pa kwen yo ven pou 5 goud fab an kon an pe yi da iti Me m rappele m pe pa iti en devenye fwa m da achete fab Fab yo avan pou 5 goud la msezi, se bagay wote kon ap achete 1 goud. Se bagay wote kon ap achete 1 goud. Le wachete 5 goud fab, yo preske ple yon ti sache rose e blan fab ba ou. Sa debyen. Wachete fab la. E pi, defon ka achete klo woks. Le wachete 5 goud klo woks, yo son gro pake klo woks yo ba ou. Da bitid le yo kon... Wakun... à utiliser si le Clorox, la caille, comment nous faisons Nous pas juste le chlorox la vider. Pour que si vous vide vidé l'épine, vous passer pour pas voler ensemble avec le grain chlorox pour la tomber dans la rade. Mais ça nous fait, nous vider le chlorox la dans bouteille d'eau et puis nous chèquons, nous assurons que le chlorox la bien fonde. Après ça, si vous avez quelques rades qui tachent, etc., si vous avez des taches à prétendre, vous utiliser le chlorox la parce que vous ne pouvez pas tout là dans le ça, comme ça. e girad me zami ki pa merite klo oks nan etiket la yo di sa kle e pi papa isi yo wache te digo te gon ti digo te kon van 3 pou digoud te gon lot digo te kon van 5 goud pou digo sa kare yo kon itilize digo sa pou ke yo fe e, remet dou le moun fe sezisman yo kon abadigo sa maki yap fose yo kon le van proven sou kon tout pati sa yo net papa isi kopran biye E eh diye kounya la, ou pral cheke mistolin, tou fongen mistolin, e non selman sa tou fongen etsi bikabonat. Aya aya, ay, e fom kap pa laven mou la, ou beba isi. <laughs> lo an laven an doa gou go fason pou lave, pase fongen jè tèt kuvèt, se tèt kuvèt la ki enteresan. Ou fin lave rad nou ayo, bien lave. Gen sakire le batwèl, lo gen ti moun lakayou, gou fason pou lave rad yo. L'offine mouille radio photo, ou alba yo batuelle, pour retirer de l'eau sale là, donc on a province, t'y pour n'a pou la tête non comme ça, s'alpi bien passé. Ou bat batra de l'an s'en mais l'offre batra de battre, pour battre là, va dire, non, on me dit non, ça va, tellement foutre les coups de bois sous roche. Eh bien, qu'on y a là, l'offre fin bien photo, ou battre, ou jette tout, ou proriger de l'eau sale qui était là, donc on mettait dans la cuvette, qu'on y a l'offre à le savonner, ou resseller, ou allons deuxième savon, et puis on l'ouvre, ou assurer, ou quest qu'il y a de la bien propre, et puis on l'ouvre, ou laverade couleur ou à l'ouvert. en dernier lieu on va laverade blanc on pas laverade blanc avant rad couleur ou laver avant tendez bien pour qui s'en fait, ça me va expliquer nos techniques là donc fin tout rade couleur ou mettait au sèche ou laverade noire mettez au sèche pas oublier ou toujours marcher ensemble avec un tapis ou toujours marcher avec petit crème petit parfum petit poudre petit gloss parce que alors fin laver ou la rivière tendez bien peau blanche fò gen ti kèm pou pasi sou, ti woushou blansh, fò gen ti glos pou pasi nan woushou, E pap li yo se jen ti demraze Lo ap puse tete Gon jan wap vo e fle E pou wap mand wap lave ya konsa Ge ti gason ka pase Sak pralou ouze zonyon Pase kon toujou gen jade zonyon Sak pralou ouze karot Sak pralou ouze betrav pe paisyen Kadet Yo ap bo pa wol wap Pren pa wol wap lave E ou ge itere pou fe radio pop Pase si radio pap pop Yo ap palo mal Yo ap djou pa kon lave Ou kwa se koze Le konsa le wap sot nan doa Pi bel ti boudjou Pi bel ti rad Pi bel ti boud pantalon Se le wap mete Pi kive tout sou tete F des guidons si c'est avec yon qui cuvette aluminium ou à laver faut assurer que ou, ou machin avec paille de fer le finit laver pour bien foubler fou, la cuvette le peuple haïtien bien foubler pour clean et puis qu'on y a là pour ranger et non seulement la tout propre mais qui la tout belle et puis qu'on y a là le finit laver la cuvette blanche ça devient tache ou on va faire un petit clorox léger ou va faire clorox léger et puis après ça ou, toujours, ma chance, avec des qui vêtent. Un gros qui vêtent, un petit qui vêtent. Eh bien, qu'on y a là, les coffins cassés, toutes rad coulé, yo, et pour ranger, yo. Gros lennyo, gros drap, gros façon ranger, gros pantalon, gros façon ranger. T'sais, rad pis, si t'sais, rad timoun, ou mettez-y, yo, dans le fond qui vêtent là. Gros lennyo, fait au fait sec. Faut qu'on ranger qui vêtent, maman. <laughs> ah, ou fait au fait sec, papa, ici. Yes, ou vire dans toute le corps qui là. Et puis, quand il y a l'arrivée dans la bouche qui va être là, on va mettre rad blanc. il y a un lait, il ne a pas mettre rade sèche en bas Il y a façons pour ranger tout. Pour enlever lait à papier, il passer en bas. Il faut une technique pour ranger, d'accord ou couvrir le qui sèche. Parce que c'est du rade blanc. Le rade blanc ne va pa pas se sèche. Rad blanc pas se sèche dans la rivière. Il ah, faut me faire tête qui va là. Et bien, quand il y a là Kwa se sya bien eme, wap rese yo nan rivyer, lot kivet ouge, entade bien, ou mette mistolin, epi gonjan pou fè di goa. Ou pa si pou zè fè di goa fonsè fonsè, tròp pwè swap gado wè rè dla blan epi l blè nan moun. Gonjan pou bay di goa, pou rè dla bel, pou rè dla an fòm. E se la wap bay dezem sa avou an raple ou mette tibika bonat pou ka biye la virad la. Ay fama pe eksplike nou la. E biye koun ya kou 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 la, lek ou fin rese dra yo, ou faye ou fon kouon, ade bie, ou faye ou fon kouon nan tek kivet la wang anjen. E biye tiki vet la wang anjen, ou mette le chita nan mitan. Ti rad ki pipi ti yo, tak ou si ou te pote kilot, ou ta lave kilot, ou mete yo nan mi tan, ou mete yo nan kivet la nan mi tan. Ebi kounya la, resti mayo, chemise set, slip, bokset, etc. Baye blan pe pa isi, ou range yo anle. Ebi anle tet kivet la nan net, bon timi wa, eh, lor fin makiye, lor fin fet touta founet, epi ou mete. Ebi kounya la, le wap sot nan dlo wa, lor sot lave, di ka nan blok 5-6en, eh, ou nan wout la wap pase desen, Et puis, gonti <laughs> hey! Maman m'souverait les autres Gonti Qui pouvait boire boire Ki Qui bon vêtou nan tétou, wap pren cause. Wap lage de, faut qu'alage de gout, de guidon, soit qu'alage de guidon, pour qu'on démoiselle. Wap pran cause, wap passe des sons. Mais ça, qu'aïti. Mais Haïti m'souverait à moi-même. Voilà, mes chers compatriotes. Donc, je n'ai dis à, les jeunes, y'a pas qu'on n'est ça. Y'a pas qu'on lave tout. Ha? Yo pa kon lave, yo pa kon ne avon foun pantalon nan dlo, se pou fouye tout poch la. To vire poch la, fò kras soti nan poch la. Basse mèm kon ne mamam, lèr ke wale lave, lo vi nan san makra dla goun, jan lape gade kwen poch radio pou lwes kote tout nen poch yo pou retire kras. Basse defro kon wap fouye bay nan... Chem, poche, chemise, si tout, chemise, blombier, chemise, crème. L'enfine, là, avait chemise, là, mouillée mouillait, ou à un paquet de crasse noire, dans coin poche, là. Ça veut dire, là, ou pas tourner poche, chemise, là. La, l'envers pour tirer, tu ti crasse noire. Des fois, c'est petits pailles, tu pailles, pistache, qui qu'on n'a pas, tu pas virer l'envers pour retirer. Ah, mon cher e oh, ou à prendre, ou prendre causer. Et vous, besoin, des t'as attendez. Oh, il y a une des rien à faire. Qu'on sait qu'on est dans la coule la caille. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs. Donc, ça, yo. Hein? ça nous manque des fois elle n'a de l'eau c'est plaisir où elle prend est-ce que journey dit à elle fait nous pas capable ça nous manque nous nous pas capable plein pile gens qui la comba live là c'est bon de l'eau te jeunes mari ou c'est bon de l'eau te jeunes ménage ou pas simbi non pour ça mais c'est pendant ta lave c'est pendant ta a de l'eau c'est pendant ta prend plaisir c'est c'est bel feeling oui l'eau elle de l'eau à tirer guerre ne boule le ouais pour faire a grand monde Kevin boire une Ah à Chine. Ou feeling ou fom, e histoua, sa mou asa, fok sa Eby, ou perdus là-dedans. Mais ça, c'est la vie. faut ça tourne, ça, on Mes chers compatriotes, les chats sous tête, les tomber sous les épaules. Et nous une histoire, parce que c'est extrêmement important pour me faire un petit mais pour ça, faut que ça retourne encore dans pays d'Haïti. Eh bien, qui t'a expliqué, oh, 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 groupe oh, oui qui met ton qui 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 Se impotant pou konen, nou ta de moun yo rele, ta le wè, Union des Forces Progressistes Haitiennes, UFPHA, UFA, you understand. Yo fè konen ke, ge blizè moun ki fè proposisyon nan peyi ya, ou ge kolej prezidentiel nef mab, ou ge kolej prezidentiel toa mab, il y a qui fait proposition tout la ça m'a avec diverses propositions qui fait et eh bien yo même qui chi ta ko yo nan mi balai je crois ta les bon bie gade la pou nou, ase, elange, eh bien garder là pour nous faire zion mélanger nan même et bien mesdames, mademoiselle et messieurs yo a ah, yo arrivé organiser un sondage oh, bon me qui côté bon femme moi qui côté notre là oui mi balai il fait mi balai hier qui était 7 Avril 2024. La rose, pas bon, ça, non, monsieur? La rose, garçon! Pourquoi? bon <laughs> ne pas bon, oui, garçon? <laughs> ou pas bon, c'est ufa! fa bon, c'est ça. Maintenant, la rose, c'est ou la rose. Bon eh bien, mes chers compatriotes, ils ont arrivé, organisé. comme on est capable de dire ça, ils ont une élection, c'est pas une élection, non? Ils ont fait un sondage, voilà le mot. Yo fè yon sondaj e pi nan sondaj sa yo pral jwen ki es ki genyen plis fos nan peyi d'Haïti ki es populasyon plis ap sipote nan tout proposisyon sa yo pou vin pran tèt peyi. Atende bien, avon sonde. Kolej presidansyel nef mamb, kolej presidansyel toa mamb, la koukassasyon avèk divers lot Eh bien, dans le sondage, ça a fait, papa, ici, dans bien bien Ils ont à réaliser que 64% de la population dans différents secteurs répondent que c'est dans la co-cassation pour aller pour dire que le président maintenant tête pays d'Haïti Bon, concours à fait, a faire fait, on n'a pas voté. La hausse, elle n'a pas voter tout. La hausse, garçon, on n'a pas voter Hein On pas participer Parce que si on participé dans le sondage Gè la kou kassansyon? Hey! Woy! Woy, woy, woy! Kè be mbapa? Moun yo 64% nan popilasyon nan divers sektese nan la kou kassansyon yo prale. Gè le? Gè le moun yo se seman vek selman magistra avokay ou fè sondaj, la imposib parce mpa patisipè. Gè? Si la oz te patisipe, si ou man l tap dim, pase mwen yo dim, not la fete, hmm? sondaj la fete depi miyo bale, 7 avril 2021. La oz! Non, non chou chou, pa ka fem sa. Oh, non, fom kon, <laughs> ma pa travo, fom kon, fom kon ki kote sondaj la te fete, pase mwen pa patisipe nan sondaj la. Oh oh, 64% kote moun sa yoy yo, man nan ma ou, Que là c'est pas le fait parce que pour chammoi ici après les vive givelement ça son phénomène pour que chammoi bagaille comme ça c'est première fois moi ici après les vive vivant monde comme ça oui pourquoi ko cham c'est dit comme ça quel que soit qu'on t'a passé et puis mes kounya la coup de balab chanton côté gang veut prendre par les national et puis mes kounya équipe là fait sondage yo je dis 64% populaire bon pas comme qui population parce que y'a a plusieurs population il y population la Cour des comptes, il y populations collège présidentiel, il y a des populations Philippe, il y a plusieurs populations dans le pays d'Haïti. Bon, je ne sais pas qui population y a, a parlé. En tout cas, on a quitté ça là pour ne pas faire ça. Mesdames, mademoiselles et messieurs, je souhaite bienvenue dans Haïti, pays spécial. Les causes sont beaucoup, moins vais vous inviter à regarder cette vidéo. Oui, c'est la police nationale qui a monté le film. Oui, à fait là Pou di chen pa ta fon ti bo pou li. Se nan peyi da iti wap wap bayi kon sa. Owi. Blak o blak e wap fe sa. Pou mwet ton fin kom se sa ou di nan videyo. Se pou ti chen te bol pou l'kite. A fe ti chen pa bol bon di. Bo an non ti. Ah, i va bol. Ay, sa m kone. Mem si sa pa imposib nan lot peyi. Le lot chef yon wap fon trenman. Mem konen nan peyi da iti. Ba nou la polis. Ha, ha, ha.

Mm? Suive bien pour vous. A Son lot qui gambé des pieds. Cap assisté Jamni A la tracaboula avec Haïti. Lamdi ou Haïti, dictature. C'est l'appel des anti-Haïti démocratie, la république des coquins. Ou de penser ces blagues. Moi, je vous remercie parce que vous avez suivi avec attention. Merci pour fidélité ou patience. Moi, je vous prie de vous quitter. pas bon Dieu parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger bon la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je vous remercie. Vous vous rendez-vous à 7h. Bisous, bisous, one love.